Moun sa yo, lè nou wè yo rich, milyadè, miltimilyadè, nou pa konn sa moun nan fè pou l rive la. Kounya la ou pa wè jan yo ekspoze yo, genyen k ap mouri. Moun pi rich mouri nan prizon. Lè w wè on moun rich, ou pa konn kijan l rich, ou dwe fè trè, kounye a m vin tèlman fè atansyon, menm on moun k ap mande m renmen, fò m konnen san w, ras ou, ki moun ki ras ou, kijan w te grandi. Paske nan mond sa a gen twòp pwoblèm. Lè w plis tan w pase a Bondye, Bondye ba w disèneman, ou pa kite nenpòt san nan san w. Gen de moun ou te renmen avè yo, yo tèlman gen madichon sou yo, y ap trennen, y ap trennen tèt san yo patou nan tout sòs. Moun nan gen dwa vin mennen giyon sou ou. Se jene w al jene al mande Bondye padon pou retire giyon sal la sou ou. Lè w wè moun nan ap kouche tout fanm, tout gason, salte, ap vòlè, manipile moun, fè krim yo pa t dwe fè. Nan maji, yo nan tout sòs, moun sa yo tèlman gen madichon. Ou wè moun rich sa yo nan Etazini. Ou pa wè sa k ap pase nan Etazini? On gwoup rich melanje, ou tande yo melanje ansanm, y ap bay tout peyi ki te ladan l, men peyi lan End, peyi, plizyè peyi an Ewòp, prezidan, minis, moun ki plen lajan. Sa y ap fè, fè sakrifis a timoun, touye timoun, vyole timoun, fè yon pakèt krim. Kounye a, ou panse pou w ta kontinye ap mache konsa, pou Bondye pa ta di yon bagay nan sa? Nou menm Ayisyen, nou vin gon sèl foli. Foli, majorite dantre nou sou TikTok se bòz, bòz, bòz. Nou vin gon sèl foli grandè nan mouda nou. Tout moun gen foli al fè sakrifis. Depi w wè y al ann Ayiti, se yon sèl foli al fè dyab manje nou. Nou gen foli dyab. Nou bèlè arete, paske nou wè menm Etazini, jan Etazini ap defini. Mwen menm m al an Frans lane dènyè, Lafrans mwen te grandi lè m te timoun nan, se pa menm an Frans la ki la. Se di Bondye kòmanse ap ekspoze. Se pa sof ann Ayiti ki fè maji non. Gon pakèt moun blan wè yo rich, yon pakèt milyadè, milyonè. Se nan maji yo bagay. Paske konsa lè w wè Bondye ap detwi yo, ap fè sa l gen pou l fè. Nou pa wè, Bondye pa fè l prive non, l fè l nan piblik pandan yo fout nan prizon, yo touye yo wi. Lè w wè Bondye di w pa fè yon bagay, ou chita la w ap fè l. Ou chita la w ap fè l, ou se yon timoun rebelyon, Bondye gen pou l imilye w, li gen pou l kraze w, li gen pou l pran tout sa w te gen. Ebyen, e sa k ap pase nan kilti nou. Bondye kòmanse krabinen tout mond la, li kòmanse sekwe mond la. Ou pa wè tout moun ap repanti? Nou genlè pa wè sa k ap pase la. Tout moun ap pale de Bondye. Paske yo.